Pri moun peye pou ògàn ki trafike yo varye anpil selon ògàn nan e selon rejyon ke ògàn nan soti a. Men pri yo peye yo trè wo. Pa egzanp, yon ren, ògàn ren, ki se yon ògàn ki trè souvan trafike, se youn nan ògàn ki le pli souvan trafike daprè rapò yo, enben yon ren ka koute achtè ki yo menm ta renmen jwenn yon ren, li ka koute moun sa anviwon 50 000 dola ameriken jiska 120 000 dola ameriken, oswa menm jiska 200 000 dola sou mache nwa a. Pou lòt ògàn tankou fwa oswa kè, trafikan yo kapab mande pri ki pi wo toujou pou ògàn sa yo. Selon enfòmasyon ki soti nan rapò ke yon gwoup k ap fè rechèch nan zafè nan domèn trafik ògàn ki rele Listing Facts, enben yo te fè konnen ke le pli souvan biznis trafik ògàn yo alimante pa kidnaping. Lè yon trafikan ògàn kidnape w, li ka vann ògàn ou sou mache nwa a, sa ke yo rele black market la, pou anpil lajan. Rechèch ke nou fè fè konnen, nou jwenn ke, enben, yo ka vann sèvo w, pa egzanp, pou 100 000 dola ameriken. Poumon w, ki se yon ògàn enpòtan, enben, poumon w ka vo 250 000 dola nan black market lan. Fwa w ka vann pou 150 000 dola. E yon ren, nou sot pale de sa talè la, yon ren koute 200 000 dola. Gen ògàn ki pi enpòtan, ki se kè a li menm, kè a li menm ka vann jiska 1 milyon dola nan black market, nan mache nwa. N ap pale la de trafik dògàn. Vandè ògàn yo souvan fè jan de trafik sa yo kote ke gen moun ki pòv, moun ki vilnerab nan peyi an devlopman yo. An jeneral, vandè dògàn nan peyi sa yo resevwa sèlman yon ti fraksyon nan peman achtè yo, pafwa se yon ti kraze kòb ke yo lage nan men yo. Kèk santèn de dola rive a kèk milye dola. Majorite kantite lajan ke yo peye nan trafik ògàn sa yo al jwenn trafikè yo, entèmedyè yo, koutye yo ak pèsonèl medikal kowonpi yo k ap founi ògàn yo. Antrepriz kriminèl sa a reprezante yon biznis ke yo estime ki vo ant 840 milyon dola a 1,7 milya de dola chak ane atravè lemond. Rezo.